M ap di bonjou a tout fanatik Full Rasta yo, a tout mizisyen Full Rasta, sila ki Chili. M ap salye Maestro Roberson, e Chap Chap, my nigga, respè, Zero pa nòt, Elize, Bèzen, bon bagay. Epi n ap salye Maestro Habib, ki Chili, epi Anpal tou ki Chili, but n ap rete la, epi n ap salye Nalson ki Brezil tou, epi Pouchon Estè ki Lèzetazini. E n ap pwofite salye tout fanatik Full Rasta k ap tann Full Rasta nan moman sa. N ap di yo Full Rasta ap travay pou yo, pa dekouraje, kontinye kore benn yo. E sila ki Pòtoprens yo, fanatik Full Rasta ki nan Pòtoprens, Don Fredo, Full Rasta avèk ou, Pico la Familia, Vanessa, nan Pòtoprens, epi benn nan avèk nou, epi n ap pwofite salye anpil fanatik nou tou, k ap siveye nou sou paj sa, sou paj Full Rasta Level la, ni sou Facebook, ni sou Instagram, ni sou Twitter, e n ap di yo mèsi anpil, but Full Rasta pa bliye yo. Epi m ap pwofite di nou Full Rasta gon dènye mizik li pral met deyò la anvan kanaval lan rive, but so n ap travay sou sa, epi nou p ap bliye tou, e kanaval la tou, nou gen pou n travay pou li, nou pa konnen jan sitiyasyon peyi a ap evolye la, but n ap eseye gade sa n ap fè pou nou pote yon fwi, pou nou pote yon bagay pou fanatik yo, ou konprann mwen, paske fanatik Full Rasta yo renmen Full Rasta anpil, epi nou renmen yo tou. E n ap pwofite di tout fanatik Full Rasta mèsi pou sipò yo, ke yo pa janm lage Full Rasta Level. Nou konnen Full Rasta Level lan la, e li la, l ap travay pou nou, epi fanatik yo pa dekouraje. But n ap pote yon bon bagay pou yo. Ou konprann mwen? Chap chap! M konnen w lan Chili wi frè. Epi n ap pwofite salye Ti Edras Full Rasta, epi Piyou, e Maestro Cyborg, e Jojo Full. Nou p ap bliye w avèk tout fanatik Full Rasta yo nèt an jeneral, sitou fanatik Full Rasta ki nan Okay City, Blòk Savann nan, dèyè fò Lakreyòl, e n ap di yo yon gwo big up. Epi nou p ap bliye fanatik Full Rasta ki nan Kafou yo tou. Epi ou konnen sa nou te fè nan Kanapevè a tou, n ap pwofite salye moun Kanapevè yo, sitou medam sou lateras yo, epi medam bò plas Kanapevè yo. Blòk mache bò Kanapevè a, nou p ap bliye yo. Epi nou p ap bliye ti medam nan Dèlma 32 yo tou, pase sa yo ye afè pa nou yo ye, ti mesye Dèlma 32 yo, nou te wè sa k te fèt nan Dèlma 32, se t on bagay malè l te ye. Antoulèka, n ap pwofite salye tout medya k ap sipòte Full Rasta aktyèlman la, ou konprann mwen? So, Full Rasta gen yon dènye pwodui li pral lage deyò a la, epi n ap pwofite di tout medya yo kore sa, epi ede nou pase l, ede nou pouse mouvman rara pi wo, paske rara se kilti nou. Fòk nou kenbe li tight, pa lage. Ok, big up, respè pou tout fanatik, epi ni moun ki pa fanatik nou tou, n ap voye gwo big up pou yo. Kenbe la, pa lage. Full Rasta Level toutan.